m di lonè, wi. Pa gen moun. Oh, hi! Kòman nou ye? Se mi, la Bataillante. Mwen tounen nan kay lan pou yon lòt ti videyo. Si se premye fwa ou sou chanèl sa, m ap di ou byenvini. Si se pa premye fwa, byenvini. Ou tounen ankò, mwen kontan wè ou. M ap di w mèsi a ou menm ki pataje videyo pou mwen, ki like videyo yo, ki abòne ak chanèl la. E si toutfwa ou poko abòne, m ap mande ou fè sa kounye a, ede sè w grandi. Ok? Shout out pou jodi an, se pou Vickson Jean Charles aka Bèm. Bèm toujou anba videyo m yo, li gade, li kòmante, li like. The second one goes to Kyla and Jay. So, check them out. Kyla and Jay. They are real. Yeah, they show love, they show support. So, thank you, Kyla and Jay. Thank you for being good. Thank you for being real. Okay? So, se de shout out sa mwen t ap bay jodi a. Se pou Bèm, epi Kyla and Jay. Alright. Ok, m ap kòmanse nan yon vizaj ki pwòp. Ok, mwen gen dry skin, mwen gen po sèch. Mwen pase yon ti lwil nan vizaj mwen avan. Apre sa, mwen moisturize bouch mwen. Mwen mete primer. Mwen mete primer. Men se gen yon ti trik pou lè ou bezwen mekòp ou rete fè tan, sitou si l fè cho, si w an Ayiti oubyen Florida la, ou bezwen pou mekòp ou dire, apre primer a, ou mete yon ti translucent powder. Translucent powder a se yon poud ki, m te ka di sa, ki pa gen pwa menm jan avèk lòt poud yo, ok? Se poud ou souvan pase apre ou fin pase concealer. Yo rele li translucent powder. Oubyen ou ka itilize poud bebe. Se yon poud ki pay pay, ki lejè. Ou ka itilize poud bebe pou sa. Ok? Ou pase l apre primer ou avan ou pase fond de teint. Alright. So, n ap wè non, m ap fè sousi an la. So, listen. Sousi se yon bagay se chak jou nan goumen avè l. Chak ou fè l, li bay yon lòt fòm. Ok? Se pa yon bagay ou pral nan goumen avè l tout tan. Sousi yo, yo jimèl, men yo pa jimèl idantik. You know what I mean? Ok. So, nou konprann. Se chak lè ou fè yo, yo sanble yon fason. Ok? No fire, no fire. Nou pa pral nan goumen. Ya, la m ap pase yon ti concealer sou do zye a, m prepare li paske m pral mete yon ti eyeshadow. Ya, pou m jis prepare do zye a, pou eyeshadow a byen chita sou li. Ok? La, nou, jan m t ap pale an la, se poud lan m ap pase la. Translucent powder a, se ti poud lan m ap pase la. Apre sa, mwen pase fond de teint. Fond de teint, nou konnen deja, mwen se 2. Se pa tout tan non, men se 2. Pou kounye a la, se 2 m melanje ansanm pou l ban mwen koulè m te vle a, paske m pa t janm ka jwenn shade. Lè m t ap achte l lan, m pa t jwenn shade lan ki bon pou mwen. So, jiskan yo fini la, m ap toujou itilize 2, m fè mele m fè ansanm. Ok, nou ka remake kounye a la, m ap tape. Ou pa bwose penso a nan vizaj ou, paske apre sa li pral fè tras tras, si se bwose w ap bwose, ou sèlman tape. Tap, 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 tap nan vizaj ou. Pa bwose. Kounye a la se concealer n ap pase, se kote, listen, makeup kounye a la, ou pa ka fè makeup pou vizaj ou yon sèl koulè, ok? Pati sa yo se pati ki pou highlight, ki pou klere, ki pou gen yon lòt koulè ki pi pal nan vizaj ou. Se poutèt sa ou mete concealer. M kite concealer an chita, la mwen pran fond de teint ki pi nwa a, ok? Kòm mwen pa gen krèm contour, mwen mete fond de teint ki pi nwa a, ok? Pou ten mwen an, mwen mete li pou contour. Ou wè m pase li anba. Lè w ap pase sa yo, ou fè ti bouch ou, ou lonje ti bouch ou lonje an pou fòm lan, egzakteman. Yep, yep. You see what I mean? Ou lonje ti bouch lan, ok, pou kontou a byen chita, pou l pa fè mastòk, pou l chita kote l sipoze chita. Ok, ou pase kontou a nan bò tou nen ou, ok? Yep, yep, ann swiv, n ap swiv, n ap swiv, nou wè sa n ap fè. M kite concealer an chita toujou paske m bezwen pou highlight lan byen, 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 byen parèt. Kounye a m ale sou do zye m, m al fè do zye m. Ok? M pa yon moun ki renmen fè do zye m, vrèman. Tout makeup mwen toujou parèt natirèl. La m te resi fè yon ti eseye, men m pa renmen makeup, m pa renmen do zye anpil, ok. M pase yon ti mawon kòm yon crease, ok, nan crease lan. Apre sa, m pase yon ti koulè, kòman l te ye la menm? Ki koulè? Yon wouj oubyen yon oranj? I don't know. Lè l vin mele, l bay yon wouj, ok? Yeah. Kounye a la menm, nou ka remake m sot fè yon ti mouye beauty blender a pou w blend concealer ou byen concealer, byen blend, dezole, fòk ou mouye beauty blender ou, ok? Sa se yon ti taktik pou concealer an byen blend, ok? Men si se concealer, si se yon cream concealer, ou pa bezwen nan mouye beauty blender, ok? Kòm sa li lalo, ou mouye l epi ou blend. Tout tan w ka blend, se blend, pa kanpe, blend, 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 blend. Ok, pou pa gen pyès mastoc nan vizaj ou, se blend. Blend, honey, blend. You better blend. You better blend. Blend it. Blend it. Blend. La m ap pase menm translucent powder a, ok? Se poud sa, se yon poud ki sipoze pi klè ke ten ou, ok? Li sipoze pli klè. M ap pase li tout espas kote m te pase concealer a. Ok? M pa bake. Se avè l yo bake tou, m pa bake. Mwen jis depoze yon ti poud tou lejèman. N ap wè figi m pa blanch, blanch, blanch. Ok? Mwen pa bake. Yep. Kounye a m ap pase eyeliner. Ok? Kòm nou konnen mwen genyen eyeliner an ki manyetik. M tou pase l pou m jis tou kole sousi a. Apre sa, m pa t pase lòt bagay sou anlè do zye m ankò. Ok? Pou le moman la, se fo si sa yo mwen itilize. Jiskaske yo fini. Yeah, kounye a m pran bwòs la, m ap penso, m ap jis, m ap blend. Poud la m sot pase a, m byen fè l chita nan vizaj mwen. Yeah. Sa se contour palette. Ok? Lè w ap achte contour, contour sipoze, a paske w tande moun ap achte contour pou al achte contour. Avan w achte contour a, fò w gentan konnen ki contour pou w achte. Ou konn ten w, ok? Ou achte yon contour ki fonse, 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 ki pi fonse ke ten ou. Ok? Pou pa al nan fè grimas nan vizaj ou. Ou ka wè contour an la, depi w mete l la nan vizaj mwen an, ou wè l fè yon diferans, ok? Pati sa yo sipoze fonse, pi nwa, pi dark. Ok, pati ou wè kote m ap pase yo la. Se yo menm k ap bay vizaj la yon ilizyon ke gen yon ti kote ki pi piti. Sitou pou moun ki gwo yo, moun ki gen figi laj yo. Si w ta bezwen fè kèk ti koreksyon avèk mekòp, fè vizaj ou parèt piti, snatch, ok? Ou sipoze contour. Ya, apre sa mwen mete lipstick nan bouch mwen. Kounye a m ap mete yon ti highlight anba sousi an. Depi w fin fè sousi ou, ou pa mete highlight, se kòmsi ou pa t fè sousi. Bon, pou mwen menm, ok? Pou mwen menm. Alright, depi lè makeup sa vini an la, m gate ladan li. M pa ka fè sousi m san m pa mete ti highlight sa anba sousi an. Ok? Kounye a m ap pase ti highlight nan fwon an. Ok? Se tout pati kote ki sipoze diferan de koulè vizaj ou. Ou pa ka nan syèk sa la, ok? Pou ap fè makeup pou vizaj ou yon sèl. Vizaj la pa gen dwa yon sèl koulè. Pa gen sa pyès. No ma'am. No. Nope. Ok? La se bronzer m ap pase. Ok. Li tèlman bèl. Koulè a bèl. Oh, pou moun nwa. Lè w wouj la byen fonse. Ou fò aprann chwazi koulè bronzer ki prale avè w. Li bèl, li di m pase, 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 pase. Men si m pase twòp. Si m pase twòp, m ap sanble a moun ki pral nan kanaval. Ok? Donk m pral gate vizaj la. So m fò kanpe. Sa se setting spray. Apre ou fin pase yon ton de makeup nan vizaj ou, ou sipoze spray vizaj la, fè makeup lan byen chita pou makeup lan set. Ok, pou anyen pa move, ou mèt te nan lari, ou mèt pran solèy, pou makeup la byen chita. Ok. Yes, girl. Yes. Show them. Show them. Show them what you got. Antouka, m pa konn ki mizik mwen t ap tande, mwen m te vrèman hype, ok? I was so hype. Yes, yes, give it to them, give it to them, give it to them. Hey, Èske w te konnen, Menm si w abòne ak chanèl lan, si w pa peze ti klòch lan, pou w kapab konnen a chak fwa lè m lage yon videyo, ou mwen va okouran, ou ka rate yon videyo, ou te konn sa? Ok? YouTube pa voye notifikasyon yo a lè. Se pou rezon sa a m ap mande ou pou w peze ti klòch lan, ok? Pou w kapab notifye a chak fwa m lage yon videyo pou w pa rate yon videyo. Mwen sou Instagram, si w poko swiv mwen sou Instagram, pase sou Instagram, tcheke Mila Bataillant, li kole li menm, epi w ap jwenn mwen sou Instagram pou wè sa m ap regle. Ok, lè m pral lage yon videyo, m toujou anonse l sou Instagram avan, m fè konnen ke m pral lage yon videyo. M p ap bouke men e remèsye nou pou tout sa nou fè, pou kòmantè nou kòmante anba videyo yo, tout sa yo se bourad n ap ban mwen lè nou kòmante, lè nou like videyo an. Chak videyo nou gade fòk nou ba l yon grenn like, fòk nou kòmante, epi pou nou pataje. Pou moun ki renmen rete nan anonima yo, m ap di nou mèsi tou paske malgre sa nou gade videyo, nou pa kòmante, men nou gade. Se si ke nou bay yon like kanmenm, ya. Nou sèlman pa kòmante. M ap di nou mèsi pou sipò nou, mèsi anpil. M pa makeup artist, mwen renmen makeup, mwen fè makeup, ok? So, se la n ap mete fen nan videyo a, n ap di ou bye, n ap wè.